Konbyen fwa mwen menm avè w, nou rankontre pawòl la, nou jwenn verite a, olye nou kanpe pou nou resevwa l, se diskisyon, se fache, se tèt kale, se kite legliz, se abandone. Tout moun k ap swiv Kris, ou jwenn verite a deja. Se paske w pa konprann. Se paske w pran nan lòt dimansyon an. Ou pa pran nan dimansyon pou resevwa l la. Men li vin tande, li pa konprann, li poze kesyon, li di mèt la, ban m dlo sa pou m pa retounen vin pwize dlo la ankò, paske m pa bezwen vin la. Dlo sa ou ki va pran dlo pou tout lavi m, se dlo sa m bezwen. Paske l pa t konn ki jan de dlo mèt la t ap pale. Epi lè l vin rankontre, lè l vin konnen, lèske mèt la kanpe devan l, li pral fè aksyon sa yo, li pral dekrive lavi l, li pral di men kisa w fè, men tout sa w fè nan lavi w. Lè l vin wè se pa avèk yon òm òdinè l ap pale, okontrè se yon òm estrawòdinè, li vin pran men l, epi li pral di, m jwenn mo pa m nan. Kite m di w, lòske pawòl la antre nan anndan w, lòske w rankontre ak Zoe, lòske w rankontre avèk Kris, li fè w bliye tout sa w te posede. Sa fè m renmen sèvitè sa pastè te di la, li t ap pale de yon dam ki genyen mari li ki se yon mesye marye, men l arive pran yon pitit avè l. Gade, mari a gade ba l bèl kay, bèl machin, men li potko wè dabò. Li te konnen lavi tou senpleman, se sa w posede sou tè a. Se sa dam nan te konnen. Li vle bèl machin, bèl kay, manje anpil, ou konprann, achte bèl rad, fè bèl shopping, se sa. Li t ap byen pase. Men, lè l vin rankontre ak Jezikri, li rankontre ak Jezikri, li oblije lese ni kay, ni machin, sèlman li pran ti pitit li al dòmi anndan legliz la. Se sa k pase sèt fanm samaritèn nan. Lè l rankontre ak verite a, li kite krich li. Li bliye konbyen kòb sa te koute l. Li bliye se pa te prete l te prete l. Li abandone l dabò, sa l te bezwen l jwenn li. Aprè midi a, si m ta poze nou nan 25èm jou dabò, èske transfòmasyon poko ka transfòme paske w poko jwenn verite pa w la? Si w poko jwenn li, mèt mande Bondye li paske fòk gen transfòmasyon, paske ou pa ka fè yon levanjil òdinè toutan. Fòk ou fè yon levanjil estrawòdinè, paske Kris vle w fè yon evanjil estrawòdinè. Se sa k fò aswè w la. Lòske dam nan rive, gade yon lòt pawòl l ap di. L ap di, Gade, mwen rankontre yon mesye, mwen rankontre yon pwofèt, mwen rankontre, gade, yon moun ki dekrive lavi m. Èske se pa li menm ki Kris la? Se pa li menm ki te gen pou l vini an? Se avèk mo sa, gade, li fè evanjelizasyon e tout vil la, gade, gade bezwen konn nonm sa. Li ap vin bay adrès, li pral gade sa k pral pase pi devan. Gade, ou pral wè sa k pral pase. Lòske vil la debake, li al kote Jezikri, menm disip yo ankò kanpe. Yo stope. Yo stope levanjil. Kite m di w bagay, pa bezwen kouri frè m, se nòmal. Ou pa bezwen kouri abandone, se nòmal. Pandan w ap chèche Kris, pandan w sou wout pou w jwenn Kris, w ap jwenn baryè, se vre. Mande Bondye aswè a pou l ouvè zye w, pou w kapab kanpe, pou w pran viktwa w. Men sa k pral pase, ou pral wè, lòske gade moun yo pral debake pou y al jwenn Kris la, y al debake pou gade pou resevwa lavi k p ap janm fini an, se lè sa a, men se disip yo pral vin ofri Jezikri manje. Se lè sa a vin ofri l manje pou yo kapab distrè l totalman. Epi Mèt la di yo, konnen, mwen manje deja. Manje li, y ap poze l ki kesyon, kote w jwenn manje sa a? Ou konn manje Jezikri? Se nanm. Jezikri plen akoz de fanm samaritèn nan ki jwenn restorasyon atravè li menm. Li di, wi, m manje deja, n pa bezwen, non, okipe yo, okipe nou de mwen menm. Se la wi, mesye yo ka kòmanse ap toumante. Yo di, kiyès ki pot manje ba li? Nan men ki moun li manje? Men yo pa ka konprann reyalite a. Mèt la di, gade, wi, m manje. Gade, depi m fè travay papa m voye m vin fè, depi m fè travay mèt mwen an voye m vin fè, mwen gade manje lachè pa enterese m. Lèse m, lèse m manje moun sa yo k vin devan m nan. Se nanm yo k bezwen restorasyon. Malgre yo kanpe anfas li pou l pa fè sa, men l fè li, paske se sa l te vin fè. Glwa a Dye. Se sa l te vin fè. Yo kòmanse ap rantre. Akoz de fanm samaritèn nan, akoz de temwanyaj vivan sa l genyen an, akoz de sa, tou senpleman, tout vil la ap vin gade, vin chèche Jezikri. Yo pa vle l ale. Yo mande pou l pase kèlke jou avèk yo dabò. Akoz de kiyès? de temwanyaj fanm samaritèn nan. Kite m di w aswè a, levanjil ou resevwa, ou pa resevwa l tou senpleman pou ou, ou resevwa l pou beni lòt moun. Kite m di w sa tou senpleman. Sèt fanm samaritèn nan jwenn levanjil la akoz de li menm tout yon vil twouve lagras atravè de Jezikri. Aswè a kite m di w bagay, kisa w fè avèk levanjil pa w la? Kisa w fè avèk li? Kisa w fè? Èske l gentan kouve? Èske l gentan kouve tou senpleman san l pa ka leve pou l? Ou resevwa se pou jisteman pou w kapab fè semans la, pou w kapab simaye l nan mond lan. Se tou senpleman sa Jezikri pèmèt ke aswè a w jwenn gras ou kapab chita la aswè a. Se tou senpleman sa. Li pa rele nou pou n vin fè chèlbè. Li pa rele nou dabò pou n vini, vin met bèl rad tou senpleman. Men l rele nou pou n ka koz de nou menm aksyon nou yo, pou nanm kapab jwenn delivrans. Se poutèt sa li rele nou. Sa m ta renmen w konprann. Jodi a nou 25èm jou. Èske w kòmanse konprann reyalite? Poukisa tèm sa ap preche? Èske w konprann poukisa l ap preche? Ou konnen sa ki fè l ap preche konsa? Se paske nou lwen reyalite la parole de Dieu. Pa tèm sa pa ta sipoze ap preche la aswè a. M ap mande pa gon moun la aswè a ki vizite nou, ann al gade, men tèm nan fòk li preche, li pa ka kanpe. Men li vle pale avèk mwen menm, li vle pale avèk ou. Èske w ap fè travay la? Èske w dirèkteman nan bi espesyal ke aswè a ke w ap tande levanjil la? Èske w ap fè l? Petèt ou kapab di, Mwen pa ko, mwen pa genyen, m poko gen temwanyaj. A chak fwa ke w rankontre ak Jezi, ou gen yon temwanyaj. Depi w resevwa Jezi, ou gen yon temwanyaj otomatikman, paske vi pase w se yon temwanyaj li ye. Di m kòman w santi w lòske w ap rakonte yon zanmi w vi w pase w. Èske sa pa fè w mal? Èske sa gade ou pa santi kè w ap devore lè w ap santi kote Kris te pran w? Se sa se yon temwanyaj. Men lè w ap esplike zanmi w jan w rete w, jan w alèz ladan l lan, jan w ap esplike l lè w te ye, lè w te deyò a, w t ap byen mennen, konbyen lajan w t ap fè, konbyen mari w te genyen, konbyen mennaj ou te genyen, si sa pa deranje w, kite m di w sou wout pou w ret fè l ankò paske w pa gen pwoblèm. Se sa k fè efè fanm samaritèn nan, se sa k fè efè, se sa k ba l fòs levanjil. Paske moun ki ap tande l yo konn ki moun li te ye. Moun ki ap tande l yo, se pa moun k ap vin pale, se li menm k ap di sa l te ye, se li menm k ap di kote mèt la etire l. Se sa k fè yo kwè li, paske yo konn ki moun li te ye. Kite m di w bagay, se pa yon bagay ki fasil pou m te konn vòlè, pou m ka kanpe debou pou m ap di m te konn vòlè. Kite m di w bagay, se pa yon bagay ki janm fasil pou m te pou yon kourè de jip, pou m kanpe devan w pou m ap esplike w sa. Men kite m di w bagay, lè zoye rantre anndan w, se pa ou menm k ap di l, se zoye w, se Espri de Dye k ap pouse w di l, paske vèsè pa ka rive dirèkteman, paske sa w pa li a l konnen l deja, men lòske temwanyaj ou, w ap kanpe w ap di l kote Bondye te pran w, l ap fè w efè. Paske a chak ke ou pale la parole de Dieu, li gon fòs, zoye akonpanye l pou l fè efè l. Frè m avèk sè m yo, m pa ka di w Bib la se la parole de Dieu, fòk ou konnen l. Fòk ou konnen kisa Bondye di w, kisa l di w fè, fòk ou konn tout sa yo. Men pa al kanpe konba w fè a, se sèlman avèk grenn vèsè w ka fè l. Aksyon yo plis ke vèsè yo. Kite m di w, aksyon yo plis. Ou ka konn anpil vèsè men w fèb. Ou ka konn anpil vèsè men se vèsè w genyen sèlman ki pa sifi pou gen yon batay. Men a chak grenn vèsè w konnen, eseye mete l an pratik an tout totalite l. Se la w ap gen fòs. Paske lè w ap gade fanm samaritèn nan, lòske Jezi kanpe devan l, li di, Konnen, ou gen senk mari, e ou pase senk mari, e sa w ap viv la pa pou ou. Sa rantre anndan l. Li di, Yon òm òdinè pa ka di m bagay sa a. Yon òm òdinè pa ka di m ni. Paske òm òdinè a pa gen yon zye ki ka travèse anndan m pou l fè tout lèkti sa avè de mwen menm. Li di, Non, ou se yon òm estrawòdinè, ou se yon pwofèt. Epi la menm, li rankontre avèk la Sentespri de Dye. Li rankontre avèk Zoe ki rantre anndan l, ki transfòme l. Aswè a, èske w rankontre avèk Zoe deja? Èske w rankontre avèk Zoe? Si w rankontre avèk Zoe, aksyon w yo pral montre w rankontre avèk Zoe. Paske depi w genyen l, paske l ap transfòme w. Depi w genyen l, gade, l ap, se li menm k ap di w kòman pou w pale. Se li menm k ap di w kòman w dwe aji. Se li menm k ap kontwole emosyon yo. Se li menm k ap kontwole ni sòti w ni rantre w. Se li menm ki ap fè w genyen egzakteman sa yo rele la crainte de Dieu. Se Zoe k ap fè l. Se vre nou konn anpil bèl pawòl, nou konn chante se vre, nou konn gade, nou konn lapriyè byen se vre, men pa gen crainte de Dieu. Se sa k fè Zoe pa ka fè travay li bezwen fè a, paske san crainte de Dieu, w al kote w vle, san crainte de Dieu, ou di sa w vle, san la crainte de Dieu, w ale, ou di sa w vle avèk bouch ou. Se sa k fè aswè a, m ap envite Zoe rantre nan sal la, ke l sele chak moun aswè a la. Moun k ap fè wout pou syèl. Glwa a Dye. Atravè de fanm samaritèn nan, men sa m pral aprann nan pandan 25èm jou sa a. Lòske ou rankontre ak Zoe, premye bagay li fè, li pèmèt konsyans ou reviv ankò. Pèmèt konsyans ou reviv ankò. Paske egzakteman, lòske Jezikri di l pa vini pou moun ki sove, li pa vini pou moun k ap fè sa k byen, men li vini pou moun ki konnen ke yo pa gen pèsòn, pou moun ki konnen y ap fè sa k mal yo. Li pa pale avèk yon òm fizik, men l ap pale avèk konsyans nou. Kisa k fè yon legliz yon legliz vivant? Se lòske fidèl yo gen konsyans. Kite m di w yon bagay. Si nou menm k ap tande m la pa gen konsyans, si konsyans nou mòt toujou, n ap tande se vre, men n pa ka mete l an pratik. N ap tande se vre, men nou pa gen ase de fòs. Lè w pa gen konsyans, ou pa gen fòs. Ou se gade se yon ti pay van ap pote ale. Ou tande, ou gade, ou gen fòm moun, ou gen fòm moun men aksyon yo kontrè a ou menm. Premye bagay w ap gade, sa k te mèt, sa k pèmèt fanm samaritèn nan nan eta li ye, paske li pa gen konsyans. Li menm pou li, konsyans li mòt dabò. Li panse li ka gen 3, 5, 6, 7, 8 mari, sa pa yon pwoblèm. Kite m mele moun pale m mal, sa pa fè m anyen, paske konsyans mwen mòt deja. Kite m mele moun nan m ap pase, tout moun ap fè sin sou mwen, sa pa yon pwoblèm pou mwen. Kite m mele m gade, mwen gade, fè tout tan m kache yon kote m pa soti, sa bagay ki regade m. M konn tande bagay sa yo wi, gade gen moun k ap di m, gade, m pa viv pou moun. Tande moun avèk gade, gade moun k ap preche la parole de Dieu, di mwen m pa viv pou moun. Se yon moun ki pa gen konsyans dabò pou di yon bagay konsa. Se yon moun ki gade konsyans li mòt. Se yon moun m kapab konpare menm jan avèk fanm samaritèn nan ki pa gen konsyans, ki pou di m pa viv pou moun. Men la parole de Dieu di, kote 3, 2 ou 3 reyini m la an espri. Men bon m pral di ke m pa viv pou ou, si ke mwen menm m pa ka fè levanjil pou kont mwen. Gade, Labib di m pa kapab totalman. Li di fòk ke m gade m rasanble, pa pou kote pou m ap lou ansanm, pa pou kote pou moun ap veye soti m, pa pou kote pou moun ap wè lè m rantre, pa pou kote lòske m ap pale pou moun yo ap gade aksyon m yo, èske l sanble avèk Kris, pou m rete a bouch mwen pou m di, m pa viv pou moun. Te m di w, otomatikman, ou resevwa Jezikri, ou se yon òm sosyal. Wè m kite pati espirityèl la. Mwen di w se yon òm sosyal, ou se yon moun tout moun. Ou se yon moun payen ka abòde, ou se yon moun kretyen ka abòde, ou se yon moun yo ka frape pòt ou a tou moman, paske ou se reprezantan Kris sou tè. Se sa k fè Kris rele nou, nou se anbasadè. Yon anbasadè pa gen lè. E kite m di nou yon bagay, petèt nou pa konnen ki pouvwa k nan men nou an, nou pa konnen ki jan de levanjil nou genyen an, sa fè n ap pouse kò nou, nou ap gade, se ti tili titi, moun pa ka pale avèk nou. Kite m di w aswè a, ou se yon moun tout moun, paske ou pote Kris anndan w. Kris pa vin pou sèl moun, Kris vin pou l sove limanite. Kite w se reprezantan limanite, se sa k fè aswè a, m pa ka kanpe pou m di m pa viv pou ou. Si konsyans mwen mòt, si konsyans ou mouri, se nòmal pou di ou pap viv pou moun. Men yon homme de Dieu, li konnen fò lap tcheke èske aksyon sa pap rive, ki Ki aspè negatif, ki aspè negatif li pral genyen sou ou? Fò m kontwole yo, paske nòmalman mwen la, mwen la pou aksyon m yo mennen w bay Kris. Se sa fanm samaritèn nan fè. Sa fanm samaritèn nan se moun li t ap repouse avèk aksyon l yo. Oparavan, a chak fwa ke l pase yon kote, se pwoblèm li kite. Paske gade chak fwa l pase yon kote, se pale anpil li kite, paske aksyon l yo te movèz. Men otomatikman, li rankontre avèk Kris, chak kote l pase, se yon ekip moun li mennen pou Kris. Aswè a, konbyen moun mwen menm avè w deside mennen pou Kris? Mennen bay Kris? Konbyen moun mwen menm avè w deside pou mennen bay Kris aswè a? Atravè de konpòteman nou yo, atravè de aksyon nou yo, atravè de sa n ap di yo, èske aswè a nou deside pou Zoe antre lakay nou, pou l jwenn transfòmasyon sa a? Jisteman, olye nou repouse moun, pou n ap rale moun pou Kris. Gade, se egzakteman bi a. E pa pou lòt bagay lè w resevwa Kris, se ramne nanm pou li. Se sa fè w gade, lè gade konbyen disip ki kòmanse. Gade, men lè finalite a konbyen disip ki vin gen? Disip fè disip. Lòske mwen menm m resevwa, se pou m travay pou lòt moun resevwa l tou. Gade se yon sò li ye. M pa mwen pran l, mwen pase l bay frè Tony. Frè Tony pa ret avè l, li kontinye mache l konsa. Se konsa levanjil preche. Men m pa pran l pou mwen menm. M pa ka pran l sèlman pou mwen menm. M pa kapab. Si l pran l pou mwen, mwen pa resevwa Zoe. M ka al nan nenpòt lòt non, men m pa pote Sentespri de Dye. M pa genyen favè de Dye anndan m. Paske se egzakteman sa. Fò n kapab pataje. Konsyans. Dezyèm bagay nou pral aprann nan tèm sa a, lavi pase mwen, oudimwens lavi anvan Kris, li vin devyen yon temwanyaj pou mwen pou tout kote m pase. Lavi pase mwen. Pa gen anyen m ap kase fèy kouvri ankò. Pase l pase deja, pase m vin yon lòt moun. Se sa k fè, si m ta fè referans 2 Korentyen chapit 5 vèsè 17, se egzakteman sa Pòl ap esplike. Lavi pase nou yo, li pase nèt, nou pa p wè bagay konsa ankò, men kite m di w, m te konn vòlè yè. M te konn fè yon pakèt bagay yè, paske m potko gen Kris. Men kounya la, non m chanje. Mwen se frè, m se sèvitè de Kris, m vin gen yon nouvèl vi. Se egzakteman vi pase m yo, lòske m ap kanpe. M pa gen anpil pawòl pou m di w vre non, sèvitè, pou m kapab, pou m mennen w bay Kris. Men ban m yon ti tan, ban m yon ti tan, kite m di w. Gade, lè m potko jwenn Kris, ou konn sa m te konn fè? Pou m te peye lekòl mwen, se vòlè m te konn vòlè. Se sa m pa gen pawòl kapab di sa. Lè m potko jwenn Kris, gade, se yon kidnapè m te ye, si w te konn kidnape fòk ou di l, si w te konn vòlè fòk ou di l, ke sa p ap desann anyen pou ou, paske lavi pase w yo, yo vin devyen yon temwanyaj. Se sa k ap pèmèt, gade, mond la vin konprann ou, se sa k ap pèmèt advèsè a vin konprann ou. Si w pral pale de vèsè sèlman, li ap kapab ede w, paske sa w pral di l la l konnen l, men ou konnen, li bezwen dabò pou w kapab di li kisa Kris la fè pou ou, li bezwen wè sa Kris la fè pou ou, men si w ap vann bon bagay, men fò w kapab di mwen ki benefis li genyen pou ou, si m ap vann ou Kris, men fò m di w men sa Kris fè pou mwen, se sa k fè li enpòtan, temwanyaj yo, temwanyaj pase yo, yo pli fò ke sa ke yo aprann nou nan lekòl dominikal, yo pi fò ke sa y ap aprann nou, gade, nan nenpòt lòt enstitisyon, ki te di w sa w aprann nan enstitisyon sa yo, moun ou pral pale a li konnen tou, paske se yon bagay ki jeneral. Men temwanyaj yo, temwanyaj yo, yo inikman pou ou. Se sa k fè li enpòtan. Ou pa bezwen pè temwanye la grandè de Dye nan lavi ou a. Si m ap kanpe, m bezwen fè yon efè pou m kapab kanpe. Gade, lè m di w sèvitè Kris ap retounen, ou konn pou ki rezon l ap retounen? Kite m di w yon bagay. Oparavan, lè m pa t ko konnen l, m se te yon moun, m te konn rete sou tab domino sa m ap fè tout jounen m ap jwe menm jan avè w. Ou konnen, lè m te potko genyen l, m te konn ap bwè kafe a menm jan avè w wi. Gade, pa di m tou sa w ap fè a li pa bon. Men kite m di w se la m te ye. Men kite m di w yon bagay, pandan m vin jwenn nonm sa, men lavi m transfòme. Men kòman l transfòme mwen. Men kote l pran mwen. Men ki kote l vin mete m. Se sa k fè aswè a, mwen ta vle pataje avè w. Gade, pa gen pi bèl temwanyaj ke sa. Pa gen, gade, pa gen pi bèl evanjelizasyon ke sa. Gade, men se pa yon fos evanjelizasyon, men se yon bagay reyèl. Paske lapawòl de Dye di, piga w ni mete, ni retire. Gade, bay sa w resevwa. Anpil fwa, se yon bagay, mesaj la konn trè bèl. Gade yon bèl mesaj, men li vin initil, paske w mete twòp bagay ke w pa resevwa. Ou bezwen soti bèl. Ou bezwen tout bagay yo soti bèl. Gade, Bondye pa t ba w machin, ou kòmanse di l ap ba w machin. Li pa t ba w kay, ou kòmanse di l te ba w kay. Kite m di w, di sa ke ou resevwa. Sèt fanm samaritèn pa t gen yon sèl fraz li te genyen ki pèmèt tout vil la vini an Kris. Li pa mete, li pa ni mete, li pa ni retire, tou senpleman li di, mwen jwenn yon nonm ki esplike lavi mwen, ki esplike tout sa m te konn fè. Se avèk sa, wi, l ramne pèp la vin jwenn Jezikri. Kite m di w yon bagay, sèvitè m yo, frè m k ap tande m yo, pa bezwen mete, ou pa bezwen mete yon pakèt bagay. Ou mèt di sa w resevwa. Gade, e pa sa w ap di a ki ap fè fòs la, men se sa w ap di, verite w ap di a, epi Zoe ap akonpanye l, ki ap fè l rantre anndan moun w ap evanjelize a. Sa fè pafwa ou konn wè, ou konn ap evanjelize yon moun, ou wè moun nan kòmanse ap transfòme, ap kriye. Se pa paske w konn evanjelize, mon frè. Se pa paske w fòme, non. Se paske sa w ap di se yon verite, epi lafòs divin akonpanye verite a. Ou konn soti, se vre. Gade depi jou nou soti a, chak moun ou gade ou rankontre yo aksepte Kris. Se pa paske w fò, mon frè. Se pa paske w konn evanjelize ke tout moun. Kite m di w bagay, se yon bagay ki te gentan ekri depi dè tan dè tan, se jodi a pou l akonpli, epi Bondye fè w gras, li fè w akonpli l. Paske Dye se konsa l fonksyone. Pa gade, Dye pa fonksyone avèk moun ki konnen, okontrè avèk moun ki pa konnen. Se sa k fè lè Nikodèm al kote l kòm doktè, gade l rejte Nikodèm totalman, epi l pral pran fanm samaritèn nan ke yo rejte, li pral fè l gade, gade evanjelize tout yon vil. Egzakteman mon frè. Sa w konprann, se sa la parole de Dieu. Aswè a kite m di w yon bagay. Kite Bondye fè wout avèk nou. Gade nou gen anpil bèl temwanyaj ki kache. Nou gen anpil bagay Bondye fè pou nou ki kache. Nou pè devwale yo. Nou pè di yo. Sèlman nou rete ap di Kris ap vini. Nou sèlman rete gade nan Jan 3 vèsè 16 sèlman. Kite m di w yon bagay, moun w ap di bagay sa yo yo konnen, men gon bagay ki kache anndan w Jezikri fè deja. Yon bon machin ye tire w. Gade, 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 yon kote doktè te di w p ap gen vi ankò, men Jezikri jiska prezan w ap viv. Li vle w kanpe pou temwanye sa devan payen yo, pou yo konnen gon Kris ki kapab pèmèt li tire yo nan pousyè, mete yo kote moun ankò. Se tou senpleman sa Kris bezwen. Li pa gade, li pa kite w ap viv pou viv. Kote l etire w la, pèsòn moun pa ta kapab etire w. Doktè te gentan mete w nan kwen pou t al trepase pou w te fini. Men l fwe men li rale w. Li pa fwe men tou senpleman, li rale w paske w se pitit entèl. Li pa fwe men li rale w paske w gen anpil lajan. Li pa fwe men l rale w paske w sot nan yon fanmi ki rich. Men l fwe men l rale w pou w kapab temwanye la grandè de Dye tou senpleman. Aswè a. Te pale w konsyans fanm samaritèn nan, rankont li avèk Jezikri, li pèmèt konsyans li reviv ankò. Sa te ba l fòs pou l preche levanjil. Dezyèm pwen, vi pase sèt fanm samaritèn, li itilize li kòm pilye, kòm yon senbòl kle pou li evanjelize. Li te di nou aswè a, nan priyè ke nou pral fè a, di Bondye revele, revele yon bagay li te fè nan lavi mwen menm avè w ke nou bliye, paske w ap bezwen l pou batay la. Se li menm, gade, se li menm ki, gade, ki pral kanpe kòm yon baton pou fè wout la. Se egzakteman sa fè mwen menm avè w aswè a nou kapab toujou prezan ap tande la parole de Dieu. Que la grâce de notre Père Jésus-Christ nous accompagne, non sèlman pou aswè a, men pandan tou lè syèk dè syèk.